Franswa, se li k vin jwenn mwen wi. Bon, se pou timoun wi yo te touye lòt makak la. Lòt timoun nan te nwa, gade l cheri, sa s on blan. Gade Manouchka m pa konprann ou. Mennen pitit moun yo tounen tande. Pou moun yo anpeche m manje banana bò isit la? Non, non, non. Ti blan sa pa prèt la. Pote l kote w te jwenn li an. Kisa? Pote l bak? La, la, l ap mouri. M nan chòt antèman, lè fini m grangou la. M pa nan pale a moun, m di w pote l tounen, m pa nan kaka. Sa se pou mwen l ye. Li te pou kò l? Wi, sèl li menm ki te la. Ou si, Manouchka? Wi, sèl li m te wè pou kò l. Ok, li mèt rete. E vre? Cheri m konnen ti blan sa ap byen pran swen nou lè n granmoun. Fèmen dan w! M p ap pran bal pou ankenn makak la.